Bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de kilè e ki kote w ap gade ti videyo sa a. Si se premye fwa w ap swiv nou sou rezo sosyo yo, non pa mwen se Elysée Vaillant. Mwen se kofondatè de Gwoup 90 10, ki se antrepriz k ap fè pwomosyon lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl la, ki va sèvi kòm senbòl antikoripsyon an. Nou di senbòl antikoripsyon paske nou vle bati yon gwo moniman antikoripsyon nan espas Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl la, kote ke timoun nou yo pral jwe menm wòl ke FIFA fè timoun jwe lè pral gen konpetisyon yo, lè pral gen match yo, kote ke y ap lite kont le rasism. Nou pral angaje lekòl la, kote ke chak fwa nou pral jwe yon konpetisyon, kèlkeswa konpetisyon an, konsè, si nou gen gwoup mizikal, si nou gen tout kalite de lòt aktivite, depi se lekòl la k ap patisipe, pou nou chante im nasyonal la, im lekòl la. Fanfa lekòl la ap konpoze yon im antikoripsyon, kote n ap chante toule 3 im sa yo nan kèlkeswa aktivite ke lekòl la ap genyen pou l patisipe ansanm avèk elèv yo. Donk, se yon fason pou nou menm di sosyete ayisyèn nan angaje pou lite kont koripsyon an, o bou de 25 a 30 lane, pou nou goumen ansanm pou nou retire Ayiti nan klasman peyi ki pi kowonpi yo ak peyi ki pi pòv yo atravè mond lan. Donk, se yon pwojè ki anbisye, se yon pwojè ki un petit peu chimerik pou anpil moun, men se yon pwojè tou ke Elysée Vaillant avèk kòlèg li yo te pran anpil, anpil, anpil tan pou te reflechi sou li, e malgre nou poko fini avèk pwojè a, paske nou sanse emèt lide a, men se sosyete a ki pral anbrase le pa pou nou travay avèk les 146 communes du pays pou nou kapab abòde ansanm de tematik sou devlopman peyi a, pou nou abòde ansanm de tematik pwoblèm sosyete nou an. Donk, an efè, jodi a, ti videyo sa a, m ta vle vrèman atire nou atansyon nou sou enpòtans ke nou bay avèk detèjan Mama Vioso a. Nou pa t chwazi itilize detèjan pou nou fè kòb. Nou pa kreye yon detèjan pou nou fè kòb. Jan nou prezante li, 90 pousan de benefis final yo pwale pou konstriksyon sant lan, 10 pousan pwale pou komin yo, atravè Comité d'appui à la recherche et au développement yo, ki gen objektif pou yo fè rechèch ak pwodui done syantifik pou mete disponib nan komin nan pou kèlkeswa aktè etatik ou prive ou òganizasyon entènasyonal ki genyen pou fè entèvansyon nan komin nan, selon tematik y ap aji sou li a, selon pwoblèm y ap aji sou li a, yo deja genyen de done ke ekspè, espesyalis ki soti nan komin nan ou aletranje ou nenpòt kote deja travay sou yo, mete disponib pou yo. Donk se anviwon 20 milyon dola ke nou ta vle mete chak ane disponib pou rechèch fèt e pwodui done syantifik ki pou pèmèt ke desidè nou yo, politik ou ot, nenpòt moun k ap fè entèvansyon sou yon tematik nan yon komin, li kapab jwenn done syantifik ki pou pèmèt li fè yon travay ki pi efikas. Donk, objektif itilizasyon detèjan Mama Vioso a, se paske li menm li parèt kòm yon eleman trè anblematik, trè senbolik. Paske chak moun ki leve pandan yon jounen toujou dakò pou yo mete rad sou yo e pou yo mete rad pwòp sou yo. Sa se yon konvansyon e sa menm soti depi nan peryòd ke Labib rakonte nou jan Adan avèk Èv te toutouni nan jaden an, men otomatikman ke yo fin peche, yo te vin genyen konesans du bien et du mal e yo te vin rann kont de nidite yo. Donk yo te vin konprann ke yo toutouni, donk yo pa kapab rete san yo pa t fè yon rad avèk po bèf oubyen avèk lòt eleman ke yo te genyen a la dispozisyon yo pou yo menm te kapab kouvri. Lemonn antye, tout sivilizasyon nèt dakò ke kò imen an li dwe kouvri. Kò imen an dwe gen rad, e se rad pwòp ki sou li. Otomatikman, on moun mete rad, rad la chire, rad la sal, sosyete a klase l kòm on moun ki anòmal. Kijan on sosyete fè dakò ke yon moun ki mete yon rad sal sou li, ki mete yon rad chire sou li, oubyen ki pa gen rad sou li anòmal, e menm sosyete sa a kapab aksepte tou sa n ap viv ki anòmal nan sosyete a? Kijan pou Ayisyen pa santi li anòmal pou n ap kite rès mond lan ap trete premyè nasyon nwa lib, endepandan de shithole? Kijan pou nou kite rès mond lan ap trete nou de kanibal? Kijan pou nou kite rès mond lan ap trete nou de peyi ki pi kowonpi nan rejyon an? Kijan pou Ayisyen pa twouve li anòmal pou n ap kite rès mond lan ap trete nou de peyi ki gen mwens moun ki edike? Kijan pou Ayisyen pa twouve li anòmal pou rès mond lan ap konsidere ke nou se peyi ki bay plis pwoblèm nan rejyon an? Donk, gwoup 90 10 deside mete tout pwa li nan balans lan pou nou angaje 5 milyon Ayisyen pou nou sansibilize yo, pou nou ankouraje yo sèvi avèk detèjan Mama Vyoso a. 90 10 bay tèt li misyon sa a ki difisil anpil pou ankouraje 5 milyon Ayisyen pandan y ap fè kay yo pwòp, pandan y ap mete rad sou yo, pou nou pote yon kontribisyon pou nou di nou pa dakò pou n ap kontinye rete nan peyi, nan klasman peyi ki pi pòv nan lemond yo. Pou n ap kontinye rete nan klasman peyi ki pi kowonpi nan mond. Nou pa dakò pou ke nasyon sa a, se li menm fanm ansent ap mouri avèk bebe nan vant yo, pou nan tout kondisyon, paske pa gen swen sante, paske gen ensekirite. Nou pa dakò. Nou pa dakò! Nou pa dakò! Nou angaje nou pou ke sosyete ayisyèn nan reprann konfyans. Sosyete ayisyèn nan, tout moun ansanm reprann konfyans. Pou nou dakò ki mwayen nou genyen pou nou inifye nasyon ayisyèn nan. Ki senbolis ke nou ka itilize? Ki metòd nou pral itilize? Ki apwòch ke nou pral genyen? Gwoup 90 10 pa di sa l pwopoze a se meyè a. Li pa di sa l pwopoze a se la solisyon absoli. Li pa di sa l pwopoze a se li menm pou nou itilize, si nou pa itilize l, li p ap itil nou anyen. Non, nou pa antre nan lojik sa a. N ap eseye fè yon bagay rasyonèl. Si genyen moun ki gen opinyon kontrè, si genyen moun ki gen objeksyon sou sa n ap pwopoze yo, Gwoup 90 ouvè. Dayè, nou vle envesti nan rechèch, nou kwè nan lasyans, nou kwè ke se pa edikasyon pou nou mete nasyon sa kanpe ankò. Pou nou fè nasyon nou an vin Perle des Antilles, jan istwa rakonte nou an. Perle des Antilles, sètadi se te yon bèl kote. Nou vle Ayiti bèl ankò. Nou vle fè yon sant ki pral prepare sèvo moun, lespri moun ki pou travay pou fè bèl bagay nan sosyete sa a. Mwen te aksepte peye le prix fort pou mwen te kapab kwè tout bon vre ke Ayiti kapab e Ayiti dwe genyen pwosè a kont koripsyon an. Mwen te aksepte peye le prix fort de 37 mwa 10 jours de détention. Mwen te konnen mwen te inosan de akizasyon sa a, men m te konnen sosyete a t ap difisil pou kwè nan inosans mwen paske sosyete a kondane tout moun avan menm ke yo jije yo. Nou te konprann ke sosyete ayisyèn nan se yon sosyete ki jije tout bagay avan menm ke l konprann li. Se yon sosyete kote gen tèlman de mit, tèlman de dout, tèlman de mefyans, tèlman de movèz movèz egzanp, anpil movèz egzanp nan legliz, nan antrepriz yo, nan leta, nan fanmi yo, tout kote se abolotcho, tout kote se blofè, tout kote se move moun, tout kote se kout ba. Donk sosyete a on ti jan frajilize. Sosyete a twò frajilize, fòk nou fè on konbit tèt ansanm pou nou inifye nasyon an.